sèl vwa pèp la k ap di sa. L'Éternel des armées, Lion de Juda, mwen louwe e m adore Yahweh, Yahweh, fè mèvèy ke ou menm sèl ka fè. Di sa ankò pi fò. L'Éternel des armées, Lion de Juda, mwen louwe e m adore Yahweh, Yahweh, Yahweh. Fè mèvèy ke ou menm sèl ka fè. Pandan w chita avèk Bib ou nan men w, nan Egzòd chapit 14, de vèsè 13. A kontinye. Ou mèt chita. Lè ou gen respè pa pou pawòl la, se lè ou fè egzakteman sa pawòl la di ou fè. Ou ka bouke kanpe pandan lekti a ap li epi ou pa gen respè pou pawòl la. Yn fwa ou pa fè sa pawòl la mande, menm lè ou te fè tout vi ou kanpe, ou pa gen respè pou pawòl la. Dakò? Ann ale. Nou li nan non Jezikri ki gen tout pouvwa. Moyiz reponn pèp la, Nou pa bezwen pè. Pran kouraj, louvri je nou pou nou wè jan Senyè a pral delivre nou jodi a. Moun peyi Lejip sa yo nou wè jodi a, nou pap janm wè yo ankò. Gade yon bèl pawòl. Ou pap di amèn pou sa? Vèsè 14 la di, Senyè ap goumen pou nou, nou menm, poze san nou. Vèsè 15, Senyè a di Moyiz, Poukisa w ap rele nan zòrèy mwen? Di moun pèp Izrayèl yo pou yo leve mache. Ou menm, leve baton w lan, lonje men ou sou lanmè a, fann li de bò. Konsa, moun pèp Izrayèl yo va mache nan mitan lanmè a tankou sou tè sèk. M ap fè moun peyi Lejip yo fè tèt di pi rèd. Y ap antre dèyè moun pèp Izrayèl yo nan mitan lanmè a. Mwen pral bat Farawon an ansanm ak tout lame li a, tout cha li yo ak tout kavalye li yo. Sa va sèvi yon lwanj pou mwen. Sa se pawòl Bondye. Lapè Bondye avè w. E aswè a nou santi nou pli ke kontan pou nou kapab kanpe nan espas sa a, pou nou kapab pataje lapawòl de Dye ansanm. E nou di mèsi avèk gwoup Eyes of God ki fè nou konfyans aswè a e pou nou kapab medite lapawòl de Dye. Ke Bondye fè gwoup la kapab atenn objektif yo o non de Jezi. E nan lekti nou sot fè nan Egzòd la, nou vle tire yon sijè ki vrèman fasil. E m se yon moun se konsa m ye, m toujou vle pran yon sijè ke m ka debat. M pa renmen pran sijè ki difisil. Bay moun ki bò kote w la lanmen, di l, soufrans yo pa la pou toutan. A, gade l ankò, di l sa, di l soufrans yo pa la pou toutan. Gade yon lòt, si w entèlijan, gade yon lòt, di l sa, di l soufrans yo pa la pou toutan. Si w kwè sa, rele Jezi! Lapè Bondye avè w, wi. Nou gen yon rezon ki fè nou pa di soufrans yo swa fini oubyen yon lòt bagay. Paske chak moun, antan Bondye rele kòm sèvitè e sèvant, li avan ke li rive kote l gen pou l rive avèk yo a, li gen yon fòmasyon ke l fè pou yo, pou chak pitit Bondye. Èske w la? Gen moun li ka dire 1 an, li ka dire 2 zan, men se Bondye konnen. Aswè a, nou vle medite trankil, nou pa vle mache anpil jan nou konn fè l la, men ke Bondye fè volonte l. Menm si m ta vle kouri, m ap kenbe chè a pou m pa kouri. Ok, m kenbe l la, men sa pito. E otè liv sa a se Moyiz. E dat oubyen ane li te ekri liv sa a se anviwon 1512 avan Jezikri. Amèn. E lye oubyen peyi oubyen andwa kote Moyiz te ekri liv sa a, se pandan Moyiz te nan dezè a. Èske w la? Ok. E Egzòd se dezyèm liv Pentatek yo. Sa vle di pa bliye ke li genyen 5 liv Pentatek, e ki se Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonb, epi Detewonòm. Donk 5 premye liv sa yo, e se Moyiz Bondye te bay pouvwa pou kapab ekri yo. Liv Moyiz, Egzòd la, padon, li gen yon sinifikasyon ki vle di sòti oubyen le départ. Èske w la? Men, depa sa a, oubyen sòti sa a, Moyiz ap esplike a, li p ap esplike de lòt pèp ki se le depa pèp Izrayèl nan peyi Lejip. Amèn legliz la? Ok. Aswè a nou vle preche ansanm avèk piblik la. Èske gen moun ki kapab di nou konbyen tan pèp Izrayèl te pase nan esklavaj? Kote tizè Labib yo? Egzakteman. Moyiz pase. Mesye, m vle nou konn Bib nou tande, etidye Bib nou. Etidye Bib nou. Pèp Izrayèl pase anviwon 400 ane nan lesklavaj nan peyi Lejip. Tande. Lapè Bondye avè w wi. Men, depi nan Jenèz chapit 15 vèsè 13, Bondye te gentan di Abraram ke pitit pitit li yo, non senpleman yo pral devni yon gran nasyon, men yo pral pase 400 ane nan yon tè ki pa pou yo, e y ap pran yo kòm esklav. Lapè Bondye avè w wi. Men Bondye li menm, se yon Dye lè l pale se wi, amèn. Se wi, se amèn. E pa gen pèsonn ki kapab opoze. E kèlkeswa sa Bondye di, kèlkeswa sa Bondye revele, menm si w wè l pran ennan, dezan, twazan, Kèlke mouri san ke Bondye li menm li pa akonpli pwomès la nan lavi w. Se yon bagay tout moun bezwen konnen. Nou prale. Vrèman vre, pèp Izrayèl rive ann Ejip. Yo kòmanse bay pèp sa move trètman. Yo kòmanse imilye yo. Yo kòmanse fè yo pase mizè. Yo kòmanse fè yo travay pa peye yo. Yo kòmanse bat yo, krache nan vizaj yo. Apre mwen dakò wi. Men pèp Izrayèl, se yon pèp ke Bondye li menm, li renmen anpil. Malgre anpil nan yo te rete nan dezobeyisans, men Bondye te rete renmen pèp Izrayèl. Avè Bondye avè w wi. Menm jan pou le pèp ayisyen, malgre pèp ayisyen gaye nan lemonn antye, e gen anpil kote yo pran move trètman, Men Bondye toujou renmen pèp ayisyen. N ap kontinye. Anplis ke Bondye te di pèp Izrayèl li pral pase 400 ane, lè 400 ane a rive, Kòmsi mwen m kòmanse fè yon ti mache, e pa sa m te di non. Ban m kanpe. Ok. Lè 400 ane a rive, Bondye deside pou l kapab retire pèp Izrayèl nan lesklavaj. Lapè Bondye avè w wi. E m ap di w yon bagay, nan sa w ye a, yonn nan bagay nou toujou di, se pa paske Bondye pa konnen nan ki eta w ap viv. Se pa paske Bondye pa konnen soufrans ke w ap andire. Men pito lè pa w la poko rive. Èske legliz la la jiska prezan? Ò, pandan pèp la fin pase 400 ane nan lesklavaj, Bondye deside pou l fè pèp la soti nan lesklavaj. Nan 400 ane sa a pèp la t ap soufri a, Gen yon nonm ki rele Balak, Balak pa t janm wè pèp Izrayèl la. Amèn, Bondye avè w wi legliz la. Nan soufrans ou ye a, e konsa lè w delivre tou, gen anpil moun ki pral panike wi nan legliz la. Gen anpil moun ki pral panike. Ò, Lè Bondye pale avèk Moyiz, li di Moyiz, se ou m chwazi pou w retire pèp la nan lesklavaj. Lè Moyiz kòmanse fè wout avèk pèp Izrayèl, Balak kanpe an kwa, li di non! Pèp Izrayèl pa ka soti ann esklavaj. Konbyen ane m di w pèp Izrayèl pase? 400 ane. E pa 400 jou non. E pa 400 mwa. E pa 400 semèn. Men 400 ane. Balak kanpe an kwa, li di non! Pèp la pa ka soti ann esklavaj. Epi, Moyiz ale, li pran wout dezè a avèk pèp Izrayèl. Lapè Bondye avè w. Gen yon mechan w wè k kanpe devan w, li gen yon rezon ki fè Bondye kite l devan w. Li gen yon bagay ke w ap travèse, Bondye gen yon rezon ki fè l kanpe devan w. Sa yo te panse a, se pa sa. Bondye pral leve w nan boul figi w. La pa Bondye avè w. An nou fè yon ti kanpe la. E kounye a la, konbyen tan pèp Izrayèl pase nan dezè a? 40 ane. Lapè Bondye avè w wi. Yo fin pase 400 ane nan lesklavaj, nan dezè a ankò yo pase 40. 400 zan nan lesklavaj, epi nan dezè a ankò 40 ane. Sa fè m mal pou ou. Ou gen ennan, dezan, ou gon ti pèsekisyon, ou vle tiye tèt ou. Okipe w. Ò, pandan yo nan dezè a, Lejipsyen yo dèyè pèp Izrayèl. La a, y ap mache, y ap mache, y ap mache. Lè pèp la pa wè si pou yo moute, si pou yo desann, si pou yo fè agoch, si pou yo fè adwat, si pou yo fè dèyè, yo kòmanse rele anmwe. Sa kounye a wi legliz la. Li gen anpil moun, menm lè se nan avantaj yo ye, yo pa janm konnen sa. Men se pi devan yo pwal konnen pouki. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Pèp la kòmanse di, Bon, Moyiz, poukisa w pa t kite nou nan peyi Lejip? Sa vle di yo te konn ap bat yo, wi. Yo te konn ap maltrete yo. Pito w te kite m la, m ta travay pou moun Ejipsyen yo, omwen nou ta jwenn ti manje pou nou manje. Lapè Bondye avè w, wi. Lòm engra anvè Dye. E pandan yo pran wout dezè a, Bondye pa janm abandone yo ni yon jou. Labib di nou, rad ki sou yo pa janm chire, soulye ki nan pye yo pa janm, non, pa t gen soulye, sapat ki nan pye yo pa t janm dekole. Lapè Bondye avè w wi. E kote yo nan dezè a, Bondye voye lamann pou yo, li ba yo manje chak jou. Kote ki pa gen dlo nan dezè a, Bondye voye dlo pou yo. Lapè Bondye avè w wi legliz la. M pa vle pou nou menm jan avèk tout ayisyen non, m tande yo di ayisyen se ba yo manje, ba yo baton. Nou pa alèz nan baton an. Lapè Bondye avè w wi. Epi, lè pèp la ap rele, Bondye pale nan vèsè 13 la. Li di Moyiz, Pale avèk pèp la, di yo konsa ke lame Fara, lame Farawon sa a k ap pèsekite nou an, Di yo konsa, nou gen pou yo chache l, nou p ap janm wè l ankò. Lapè Bondye avè w. M deklare sou lavi w, dyab rasyal k ap pèsekite w la, ou gen pou chèche l, ou p ap janm wè l ankò. Peche k ap anmède w la, ou gen pou chèche l, ou p ap janm wè l. Ayayay! Maladi ki nan lavi w la, ou gen pou chèche l, ou p ap janm wè l ankò. Lapè avè w. Si w kwè nan sa, di m resevwa l o non de Jezi. Di e m kwè l o non de Jezi. Si Bondye te vle, li pa t ap kite pèp Izrayèl fè dezan nan lesklavaj, li t ap gentan delivre l. Men m ap di w yon rezon. Menm lè pèp Izrayèl. Menm lè pèp Izrayèl se te yon pèp chwazi ke l te ye, se yon pèp Bondye renmen anpil, men gen anpil nan yo ki te nan dezobeyisans. Lapè Bondye avè w wi. Men, pou Bondye te ka ba yo matirite, fò l te fè yo pase nan egzamen. Lapè Bondye avè w wi. Gen anpil nan nou la, Bondye t ap delivre nou deja wi. Gen kote si Bondye rive avèw deja Bondye ap pèdiw lapè Bondye avèw lap pèdiw paske ou pral santi w twò enpòtan lapè Bondye avèw wi fòl fèw pase nan moman pa gen kay wap dòmi lakay moun lèw ayayayayay lèw vin gen kay la pou pa imilye moun ki pa gen kay. Fò w fè yon moman pa ka mete sandal nan pye w. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Lè sè a parèt devan w li di li pa gen sandal pou w al kritike l, men w ap gen kè si w gen 3 sandal pou fè l kado yonn. Pandan yo fin pase 400 zan nan lesklavaj, ou panse pèp Izrayèl ta pran konsyans? Non. Yo pa pran konsyans. E tandiske Bondye pwomèt yo pou yo ale nan tè pwomès la ki se Kanaran, yon kote siwo lèt avèk myèl ap koule, kote pap gen soufrans ankò. Lapè Bondye avè yo. Men m vle di yo yon bagay, chemen siksè pa janm fasil. E kèlkeswa moun ki pè soufri, l ap difisil pou w rive nan destine w. Youn nan bagay m toujou di, tande soufrans w ap andire a, pa idantifye kote Bondye pral rive ansanm avèk ou. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Epi, pandan Bondye fin di pèp la yo pral chèche pèp Izrayèl, pèp kisa? Pèp ejipsyen an yo pa pran l ankò. Li di nou rete trankil. Li di poze sann nou, lapè Bondye avè w wi legliz la. Paske mwen menm, mwen la, m ap goumen pou nou. Anpil nan nou, nou pran pòz otonòm, nou panse avèk fòs ponyèt nou, nou kapab rive. Lapè Bondye avè w. Anpil nan nou, nou santi Bondye pa sifi pou nou. Lapè Bondye avè w, wi. Leve men w di gras Bondye sifi pou mwen. Leve men w di gras Bondye sifi nan lavi m. Frè m ak sè m yo. Nou renmen bay repons twòp. Lapè Bondye avè w. Nou renmen tire revanj twòp. Anverite m ap di w, gen sitiyasyon ke ou rive se silans pou fè. Se silans lan ki enpòtan. Legliz la pa la avè m non. Ok. Kounye a la, Bondye di konsa, Moyiz, m pral fè pèp ejipsyen an wè kiyès mwen ye. Bondye di Moyiz, Ki sa k nan men w? Moyiz di, Yon baton. Bondye di Moyiz, Lonje baton an sou lanmè a. Epi, menm kote a, Moyiz lonje baton an sou lanmè a. Lanmè a ouvè de bò l. Lapè Bondye avè w. Epi, pèp Izrayèl pase nan lanmè a, nan mitan lanmè a, tankou yo t ap mache sou tè sèk. Lapè Bondye avè w. Yon bagay m bezwen di w. Lè w wè yon moun devan, pa rayi l. Lè w wè yon moun posede, pa rayi l. Lapè Bondye avè w wi. Lè w wè yon moun gen yon bagay, pa rayi l. Paske w pa konn ki valè soufrans li andire avan l rive la. Lapè Bondye avè w wi legliz la. An, ou pa konn nan ki valè andire, nan ki valè soufrans sèvant lan rive avan l chita sou biwo a. Li fè 14 an lekòl, lapè Bondye avè w, li pase nan inivèsite, men pandan l sou biwo a kounye a, pa rayi l. Pandan sèvant lan gen biznis lan, pa ba l gwo pye, pa mande Bondye pou biznis lan kraze, mande Bondye pou Bondye beni l. Paske w pa konn ki valè imilyasyon l te pran kay madanm sekle lane avan l gen biznis sa. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Epi, pandan pèp Izrayèl fin pase. Paske l te gentan pran soufrans li deja. Pèp ejipsyen an menm, ki t ap rejwi, ki t ap fè pèp Izrayèl pase mizè, yo konn se piyay, yo vin pran piyay. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Epi, pandan pèp ejipsyen an mete avèk tout lame, avèk tout cha anndan lanmè a, lanmè a fèmen, Li anvayi yo tout, yo tout mouri. Lapè Bondye avè yo. M ap di w yon bagay, pandan ènmi an ap anmède w, l ap ba w difikilte, l ap fè dlo soti nan je w, pa okipe l. K ap pèsekite nou. Sa se yon bagay ki pa fasil non. Menm si nou vle fè volonte Bondye, fò nou fè l wi. E pa sa l ye? E m ap di w yon bagay, si w wè ènmi an rive anvan w, se paske Bondye pral avè w pi lwen. Èske legliz la la? Sa k fè jèn fi mwen yo, jèn gason mwen yo, pa fè okenn bagay ki pa nan volonte Bondye pou nou posede. Tann Bondye. Gen pasyans. Lapè Bondye avè w wi. Kwè nan Bondye, kwè nan lapriyè, kwè nan destine w. Epi fokis nan sa w ap fè. Jèn medam yo kenbe etid nou fò. Jèn gason nou kenbe etid nou fò. Lapè Bondye avè nou. Mesye m yo, si se travay n ap travay, travay ak fòs kouraj nou. E medam yo tou, si se travay n ap travay, travay ak fòs kouraj nou. Lapè Bondye avè w wi. Atravè de kisa Bondye te delivre Moyiz? Atravè kisa? Atravè baton l te gen nan men l lan. Lapè Bondye avè w. Jean Enel, si se plan nan ou gen nan men w, kenbe l fèm, kenbe l di. Lapè Bondye avè w wi. Frè Yves, si se moto a ou gen nan men w, konsidere l. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Sè Meli, si se biznis la ou gen, kenbe l fèm, kenbe l di. Kèlkeswa sa w genyen pou defann ou, kenbe l byen, konsidere l, paske se li Bondye ba ou. Bondye pa t di Moyiz al chèche yon revòlvè. Bondye pa t di Moyiz al chèche yon bagay. Li di Moyiz, sa w gen nan men w? Moyiz di, yon baton. Amèn, Bondye avè w. Kote jèn ti medam yo ki lekòl yo? Leve men an nou anlè m wè nou. Ah lekòl lekòl nou lekòl di senyè men etid la nan men yo ah yes kote mesye m yo kap travay la leve men nou anlè di mes di senyè men pwofesyon m nan nan men yo Gen nèg kap di m pa gen pwofesyon, ou gen pwofesyon, kèlkeswa sa wap fè pou defann ou an se yon pwofesyon li ye. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Kèlkeswa sa w gen pou defann ou, se yon pwofesyon ke li ye. Lè a gentan prèske rive. Nou pral tèmine. An nou fè yon rega nan Nonm 23, vèsè 23. Tout moun ansanm, Nonm 23, vèsè 23. Lapè Bondye avè w. Pandan pèp Izrayèl la fin pase 400 zan an, Balak pa t vle kite l pase, Bondye pral bay repons nan Nonm 23 vèsè 23. Lapè Bondye avè w. E moun k ap pèsekite w la tou, Bondye pral ba w repons sa aswè a. Lapè Bondye avè w, legliz la. Kèlkeswa difikilte ou gen devan w lan, Bondye ba w repons la aswè a nan Nonm 23 vèsè 23. Kisa l di? Pa gen wanga ki ka fè sou moun Jakòb yo. Pa gen maji ki ka fè moun Izrayèl yo anyen. Lè lè a va rive, y a di moun Jakòb yo ak nonm Izrayèl yo, Gade sa Senyè a fè pou nou. Pawòl Bondye. Lapè Bondye avè w. Sa se repons lan sa. Pa gen wanga ki ka pran sou sèvitè Bondye. Pa gen wanga ki ka pran sou sèvant Bondye. Pa gen wanga ki ka fè legliz Mèlkadito anyen. Pa gen wanga ki ka fè legliz Batis Kretyèn de Los Quemado anyen. Pa gen wanga ki ka fè sèvitè Bondye yo anyen. Pa gen wanga ki ka fè gwoup Ben nan anyen. Ke Bondye beni nou.